Sa pa fè w anfòm? M salye w, ou menm espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa, nan moman sa. M salye w espesyalman, kèlkeswa kote w ye aktyèlman la, Brezil, Ayiti, Etazini, Meksik, dans le monde entier. E m salye w, e m swete ke nou pral aprann ansanm nan videyo sa. Nou pral aprann de bagay espesyal. Nou pral aprann, e m swete ou menm tou, w ap aprann yon bagay. E lè w fin aprann li, si w estime sa w aprann li trè bon, li espesyal pou ou, ou kapab fè yon lòt moun pa de li tou, afin ke li menm tou li kapab aprann tou. E dèfwa m toujou tande, kote ke moun ap pale a, ba yo monte tèt nèg nan peyi a, e prezidan ki koz sa, se entèl ki koz sa, se entèl ki koz bagay yo ap chè nan peyi a konsa. Ebyen nan videyo sa nou pral wè ansanm rezon ki koz bagay yo monte tèt nèg konsa nan peyi a. Rezon ki koz bagay yo ap monte tèt nèg, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou kapab dekouvri sa, ou kapab wè sa. Ke bagay yo ap monte chak jou leve. Ou gen dwa achte bagay la jodi a yon pri, demen w ale wè l yon lòt pri. Ou kapab al achte bagay la jodi a yon pri, lòt mwa w ale wè l yon lòt pri. E se pa sèl Ayiti, Ayiti menm, li pi mal Ayiti, men dans le monde entier, Etazini, Meksik, Chili, Brezil, dans le monde entier, ap konfwonte sitiyasyon difisil sa aktyèlman la. Men nou pral dekouvri avè w rezon ki koz sa. E nou konnen bò zòn fen 2019, fen 2019, nou wè lemond te tonbe anba epidemi sa, ki se kowonaviris. Fen 2019 yo, pral antre 2020, nou wè kowonaviris rantre, nou wè anpil antrepriz fèmen, anpil moun revoke nan travay yo. Sa se yon dezas total kowonaviris sa te pote. Anpil moun oblije al kreye lòt aktivite yo, anpil moun al kreye de bagay yo pa t janm konn fè oparavan. Tout moun chèche yon lòt mwayen pou yo viv. Tout bagay fèmen, tout bagay bloke. Paske kowonaviris antre, sa te koze yon ravaj nan mond lan. Tout bagay fèmen. Mentnan, lè tout bagay fèmen nan peyi a konsa, sa vin fè ke ekonomi an p ap mache. Ekonomi an bloke tou, paske yon peyi li fonksyone avèk ekonomi. Peyi a pa ka fonksyone san ekonomi. Lè w gen tout antrepriz sa yo k ap bay sèvis, ou gen anplwaye k ap travay, tout sa yo kontribiye pou ekonomi yon peyi mache, kontribiye pou yon peyi fonksyone. Mentnan, sa k pase? Lè w gen tout bagay ki fèmen konsa nan yon peyi, ou gen yon ekonomi ki vin efondre. Lè w gade Etazini, Lafrans, Kanada, Brezil, ou gen ekonomi an ki efondre nan peyi sa yo. Paske tout bagay fèmen, pa gen anyen k ap fonksyone, anyen p ap mache, ou gen yon ekonomi ki tonbe a zewo. Mentnan, sa k pral pase? Nan yon peyi, ou gen yon antite espesyal, yon antite espesyal ki se Bank Santral. Bank Santral la, ki sa l la pou l fè? Bank Santral se yon antite, chak peyi gen bank santral pa yo. Ayiti gen bank santral li, Etazini gen bank santral pa l la ki rele Fed, ou gen Ewòp ki gen bank santral pa l la ki se Bank Santral de l'Europe, ou gen Brezil tou ki gen bank santral pa l, ou gen Chili, chak peyi gen yon bank santral. Mentnan, bank santral la, ki sa l la pou l fè? Bank santral la, li genyen otorite pou l kontwole ekonomi an. Li la kòm yon abit, li la pou l etabli règ jwèt la pou ekonomi an kapab fonksyone trè byen. Se sa bank santral la la pou l fè. Se jere ekonomi an, kontwole pouvwa lajan genyen nan peyi a, pou lajan toujou kenbe valè li. Se sa l la pou l fè. Epi l gen yon lòt enstriman nan men l ki ka pèmèt dirèkteman an kontwole kèlkeswa sa k ap fèt ki pa mache byen pou l kapab aranje sa. E tout lòt bank yo ki anndan peyi a, yo anba pouvwa bank santral. Se bank santral la k ap domine yo, se bank santral la ki pou ba yo règ jwèt la, kòman pou yo fonksyone, si moun vin prete lajan, men ki nivo enterè yo dwe touche sou lajan, se bank santral ki la pou l jere ekonomi. Mentnan, kowonaviris rantre, tout bagay bloke, tout bagay te fèmen. Ebyen, bank santral, li gen yon otorite tou, li gen yon pwisans nan men l pou l kapab dirèkteman chofe ekonomi an. Paske, nou wè lemond dirèkteman aprè fen 2019, 2020 pase, ebyen, bagay yo kòmanse ap retounen plizoumwen nan nòmalite yo. Ebyen, Bank Santral, kisa l fè li menm? Pou l kapab chofe ekonomi an, Bank Santral nan kèlkeswa peyi a, pou l kapab chofe ekonomi an, kisa l gen pou l fè li menm? Se diminye to enterè. To enterè a se yon enstriman Bank Santral genyen pou l kapab swa li monte l, swa l desann. Depann de jan ekonomi an ye. Ebyen, lè Bank Santral bezwen chofe ekonomi an, paske tout bagay te bloke, ebyen, li diminye to enterè. Sa vle di, lè w al prete kòb nan bank, to enterè a, li mete l nan yon nivo ki trè ba. Ebyen, lefè ke to enterè trè ba, mentenan, sa pral bay ke peyi a pral vin konsome plis. Lefè ke to enterè ba, lè m al prete yon kòb nan bank, yo p ap, to enterè a trè trè agreyab, trè ba, sa vin sisite yon bagay ki rele konsomasyon. Tout moun ap konsome, tout moun ap achte, paske ekonomi an, kòman l fonksyone, li fonksyone avèk òf e demand. Demand k ap fèt, ebyen gen òf k ap bay. Mentenan, lefè ke Bank Santral diminye to enterè a, mentenan, anpil moun ap prete kòb nan bank, gen anpil konsomasyon k ap fèt, moun ap achte anpil nan makèt, moun ap achte anpil, moun ap fè anpil demann nan antrepriz yo. Mentenan, sa k pral pase? Lefè ke anpil konsomasyon ap fèt nan peyi a, anpil demann ap fèt nan antrepriz yo. Mentenan, antrepriz yo gen obligasyon tou, lefè ke anpil demann ap fèt, yo bezwen plis anplwaye tou, paske yo pral antre plis kòb. Gen anpil demann k ap fèt pou yo. Y ap rantre plis kòb. Mentenan, lefè ke y ap rantre plis kòb, yo sipoze peye tou moun yo plis kòb. E dèfwa tou, gen demann k ap fèt, antrepriz la gen kantite moun li ka pran. Gen kantite anplwaye l ka pran. Dèfwa antrepriz la pa ka jwenn anplwaye tou. Mentenan, lefè ke anpil demann ap fèt, antrepriz la pa kapab jwenn moun, li pa kapab reponn avèk tout demann sa yo, ebyen kisa l fè? Li oblije monte pwodui yo. Li monte pwodui yo kòrèkteman. Paske se lojik, si anpil demann ap fèt, m pa ka reponn a demann yo. Men ti grenn pwodui m genyen an, m ap monte pri l pou m kapab dirèkteman reponn plizoumwen avèk demann sa yo k ap fèt la. Men sa vin fè ke antrepriz yo ap monte, y ap monte dirèkteman pri pwodui yo. Ebyen, pri anplwaye yo tou oblije vin monte. Pri y ap peye anplwaye yo, oblije peye anplwaye yo plis kòb tou. Men nan sa k pase, lefè ke anplwaye yo menm ap touche plis kòb, makèt yo menm ap ogmante pri pwodui yo tou. Paske gen anpil konsomasyon, anpil demann k ap fèt e pa gen òf pou demann sa yo. Mentenan, pwodui ap monte, tout bagay vin ap monte tèt nèg. Mentenan, ou vin tonbe nan yon bagay ki rele enflasyon. Tout bagay ap monte tèt nèg dan lemonn antye. Mentenan, anpil moun vin pèdi pouvwa dacha yo. Ou pèdi pouvwa dacha w, kòman ou pèdi pouvwa dacha w? Se lè ke ou te nan yon travay, mentenan ou te konn ap touche pa egzanp 100 dola pa mwa. Mentenan tout bagay vin monte tèt nèg, ou toujou ap touche 100 dola pa mwa. Mentenan lè konsa ou vin pèdi pouvwa dacha w. Pou w pa pèdi pouvwa dacha w, travay ke ou ye a sipoze ajiste kòb w ap touche a pa rapò avèk enflasyon an, pa rapò avèk tout bagay k ap monte trè, trè chè tèt nèg la. Ebyen, se sa yo rele enflasyon. Enflasyon an jere se lè ke gen anpil konsomasyon k ap fèt, anpil demann ap fèt, pa gen posiblite pou reponn avèk demann sa yo, tout bagay vin monte tèt nèg. Kounye a, lè tout bagay vin monte tèt nèg sa, tout moun ap rele anmwe, tout moun de men nan tèt, paske tout bagay trè trè chè nan peyi a. Ebyen, lefè ke tout bagay trè chè konsa, sa vin fè ke ou gon peyi kote ke tout moun ap pèdi pouvwa dacha yo, moun ap mal viv, moun ap mal fonksyone. Ebyen, se sa ki koz. Lè w wè bagay monte tèt nèg nan yon peyi, se pa prezidan, se pa pèsòn ki koz sa, men se pwosesis sa yo, se etap sa yo ki koz tout bagay monte tèt nèg byen chè nan yon peyi. Se sa yo rele enflasyon. Enflasyon. Men enflasyon an, gen yon jan Bank Santral kapab konbat li. Gen yon bagay Bank Santral ka fè pou konbat enflasyon, pou l fè tout bagay desann. Tout bagay k ap monte tèt nèg konsa pou yo rive nan yon moman pou yo desann. Gon enstriman Bank Santral genyen nan men l tou li kapab fè tout bagay desann. Paske Bank Santral gen pouvwa sa nan men l. Li gen pouvwa sa nan men l. Pou l, si tout bagay monte, gon bagay tou l kapab fè pou yo desann. Mentnan, dans le monde entier, nou pral wè kòman sa ye pou enflasyon. Si nou pran avan kowonaviris te antre Ozetazini, bò zòn out 2019, ou wè Etazini te gen yon enflasyon ki te 1.75 pousan. Men pou rive mwa out 2022, ou wè Etazini, enflasyon Etazini ogmante 8.3 pousan. Sa vle di sa m te konn achte Etazini mwa out 2019, jounen jodi a bezwen plis kòb. Kapab wè dirèkteman ki gwosè espas ki gen ant 1.5, 1.75 e 8.3 pousan. Lè w gade an Ewòp, an out 2019, ou te gen yon enflasyon ki te nan 1 pousan. E jounen jodi a an 2022, mwa out 2022, li ogmante a 10 pousan. Lè w pran Brezil, ki te gen yon enflasyon avan kowonaviris out 2019 ki te 3.43 pousan, jounen jodi a an out 2022, li monte a 8.73 pousan. Ou gen Chili ki te gen, ki avan kowonaviris bò zòn septanm 2019, ki te nan yon enflasyon de 2.24 pousan, e jounen jodi a li gen, li nan yon enflasyon ki se 13.72 pousan. Sa vle di se dans le monde entier. Tout bagay ap monte tèt nèg konsa. Dans le monde entier, ou wè tout bagay ap monte tèt nèg. Ayiti menm ka di sa se yon dezas Ayiti. Ayiti menm ka konsidere se yon dezas. Men se dans le monde entier ou gen enflasyon. Ou gen tout bagay ap monte tèt nèg, tout bagay chè, moun pa ka achte, moun pa ka manje, moun ap pèdi pouvwa dacha yo, gen moun k ap travay, kantite yo te konn ap touche oparavan, 1 an, 2 zan avan, se menm li menm y ap touche. Moun sa yo pèdi sa k rele pouvwa dacha yo. Sa vle di moun sa yo, si yo pa gen yon lòt aktivite y ap fè, y ap fè yon lòt rantre, sa yo te konn achte 1 an, 2 zan avan, jounen jodi a, yo pèdi pouvwa dacha yo, yo pa ka achte menm bagay sa yo ankò. Ebyen se konsa mond lan tonbe nan enflasyon. Men Bank Santral kapab rezoud sitiyasyon sa, li kapab diminye enflasyon, li gen yon enstriman espesyal nan men l, li kapab diminye enflasyon ki monte byen wo konsa nan lemond. Apati de jodi a, Macron ap di a, lè w wè tout bagay monte tèt nèg konsa nan yon peyi, ou panse se prezidan, ou panse se premye minis ki koz sa, men w ap di dirèkteman se enflasyon ki koz sa. E m swete w te aprann yon bagay nan videyo sa. M swete w te aprann yon bagay. Si w te aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, yon kamarad ou. E li menm tou li kapab konnen kisa k enflasyon an, e wè ki rezon ki fè tout bagay yo monte tèt nèg dans le monde entier. Nou rete la avèk ou, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!